Bonjou, bonswa, tout zanmi sou Politik Lakay. Sou Politik Lakay, nou genyen jodi a pou nou pale de afè transpòtasyon zam ilegal nan peyi Dayiti. Peyi Dayiti se yon peyi ke nou konnen anpil chèf ladan l, yo nan anpil magouy, se vre, men gen anpil bagay k ap pase nan peyi Dayiti kote pou w ap gade pou w wè pil katouch, pil gwo zam k ap debake nan yon peyi konsa, pou Etazini pa janm kapab kenbe moun k ap transpòte zam sa yo konsa nan peyi Dayiti. E polisye ann Ayiti yo menm, yo pa gen gwo materyèl bandi genyen. Gen kèk polisye ki genyen gwo zam, men bandi gen plis gwo zam ke lapolis. Èske yon peyi konsa pral di m gon yon chanjman k pral fèt la kote bandi, vòlò, asasen gen pi gwo zam ke lapolis ki la pou pwoteje kont moun sa yo, yo gen pi gwo zam pase lapolis. Bagay sa li pa bon, li pa fè sans. Lè w ap gade nan Okap kote yo te kenbe yon ekip bandi avèk pil katouch nan men yo, bagay sa se yon bagay ke moun p ap janm ka konprann, pou w ap gade pou w wè, pou yo kenbe tout pil katouch sa yo, 2000 konbyen katouch. Poukisa yon peyi ki pa menm gen ase de polis pou l ap genyen tout pil katouch, pil zam sa yo k ap debake ladan l? Èske nou konnen menm Ayisyen ankò yo fè Ayiti yon gwo mal? Pil katouch sa yo pou y al touye pèp la. On ekip gwo katouch, gwo bal sa yo, on sèl kapab pran on moun, li soti l al pran on lòt, moun yo mechan. Moun sa yo se on ekip moun, lè w kenbe yo nan jan de bagay sa yo, ou pran pil zam sa yo nan men yo, pil bal, pran yo, mete yo on kote, epi apre sa mennen envestigasyon. Pil zam sa yo, yo ta sipoze retounen bak nan peyi Etazini. Ayiti pa gen gè, ki afè zam de gè ann Ayiti sa? Èske nou gen gè n ap fè? Yon ekip zam de gè, nèg yo gen nan men yo pou yo kraze bouda pèp la. Lapolis ki lapolis pa gen gwo zam sa yo. Pou mwen menm, pil zam sa yo ta sipoze met on kote, epi pou yo remèt yo avèk les grands pays. M pa konnen si gran peyi a li menm t ap aksepte pou pran zam sa yo pou moun yo, paske Ayiti pa kapab gen tout gwo vye zam sa yo ap sikile ladan l. Tout bandi se gwo zam y ap fè djòlè, y ap fè yon ekip videyo poste nan Facebook pou fè moun wè, pa gon moun ki ka konnen ki moun sa ki poste videyo sa, premye moun ki poste l la pou yo t al arete l. Yon peyi kote bandi gen dwa pase chèf, bagay sa pa ka fini konsa. Pèp ayisyen, kisa n ap di nan sa pou w ap gade pou yon peyi kote bandi gen yon ekip gwo grenad, gwo bal, gwo vye zam pou yo fè krim, e lapolis li menm gen yon ekip ti zam, lè bandi a sentre yo, yo pa ka fè anyen, yo oblije mouri. Y ap benyen nan san, epi bandi yo menm y ap brevete ak pil gwo zam yo. Moun sa yo gen bal pase moun ki nan peyi Dayiti. Moun sa yo tèlman gen bal, men moun sa yo ki ap voye achte gwo zam sa yo nan peyi etranje, tout moun sa yo ta dwe anba kòd. Mete yo al chita yon kote pou yo reflechi, pou yo wè sa yo t ap fè a, li pa bon. Moun yo mechan, yo mechan avèk pwòp tèt yo, avèk pwòp sè yo, frè yo. Se pa lòt nasyon k ap goumen avèk Ayisyen, se menm Ayisyen an. Se sa k fè, yon pèp ki gen kè di konsa, lè w kenbe jan de gwo kriminèl sa yo, gwo malfektè sal sa yo, se plen bouda yo avèk katouch, epi n ap gen lapè nan tèt. W ap gade ann Ayiti, s on peyi ki plen grangou ladan l. Moun yo nan grangou, epi yo pa an pè. Moun yo vin gen twòp pwoblèm pou moun yo fè yon jan. Lapolis pou yo regle tout afè yo la nòmal. Semèn sa la se gwo travay k ap fèt ann Ayiti kote ke y ap mare gwo bandi. E jan m wè a la, si yo kenbe konsa, nan 2 mwa se pou Ayiti gon souf. E l ap gon gwo souf. Paske yon ekip bandi chita ap pede ranse, pede fè krim, epi moun li menm pa ka fonksyone, se pou lapolis fè yon jan pou mare nèg sa yo. Medam, mesye, aktyèlman la kote m ap pale avè w la, se pa de tire ki genyen sou Bisantnè, anpil moun la ki konn Pòtoprens, y ap konnen ki kote m ap pale a, anpil machin k ap pase nan wout sa, yo oblije rale yon bak pou yo tounen paske yo pa vle pou bandi simen katouch sou yo. Ok, medam, mesye, ou menm ki konn fè lojik, w ap gade yon peyi kote bandi li menm ranje kò yo, kanpe ap tire, kote konsa se pou pil lapolis ta vini, pil chèf, se pa sèlman kò lapolis la k genyen, gen anpil lòt kò, gen bri, gen simo, gen idmo, gen yon ekip moun, se pou yo mete ansanm pou y al koresponn avèk salopri sa yo, aladin sa yo ki anpeche moun viv. Granm maten konsa, yon moun w ap pase sou Bisantnè a. Se pa sou tire pou ta al ap kouri. Se pa katouch ki ta pou ap nwi zòrèy ou. Yon bann moun yo pa gen panse nan tèt yo, yo pa panse byen, paske anndan boul tèt yo, se kaka kalbas ki genyen, paske se pa sèvèl, se pa mwal ki nan tèt yo, se chita, y ap panse, y ap dòmi, y ap panse a lajan. Depi l fè sa li jou, yo leve, se a lajan y ap panse, yo bezwen gwo lajan pou met nan pòch yo. Lè y ap gade yo wè moun Etazini, jèn timoun Etazini k ap woule gwo machin, jèn timoun ki nan lòt peyi k ap woule gwo machin, se travay yo travay pou yo fè tout bagay sa yo pou yo fonksyone. Nou menm nou chita, leve maten, ranse, radote, epi kan nou wè moun posede yon bèl tenis, nou gen foli, se sa k fè nou vin lage nan vòlò, nan kidnaping, nan asasen. Lè konsa, lè yo pran nou, nou gen twòp move entansyon. Valè jèn ti nèg ki Ayiti, yo chita, yo rete rete yo, yo pa al nan fè moun mal. Yo chita y ap gade anwo, y ap gade anba, lè yo jwenn manje yo manje, lè yo pa jwenn tou yo reziye yo. Poukisa nou menm bann 100 fwa ni lwa sa yo, nou oblije pran zam al friz moun, al vòlò afè moun, maten midi e swa nou leve, n ap panse a lajan, n ap dòmi, se lajan nou wè devan je nou, depi nou leve fòk nou pran zam nan pou n al friz moun nan lari a, epi lè yo kenbe nou pou yo kite nou ale, konsa, yo pa fizye nou, yo pa tire nou lage nou 2 pye long, menm jan nou konn ap fè lòt moun nan lari a tou. Kounye a mwen m vin remake m wè Moun sa lè yo kenbe nou yo pa fè nou anyen se yo k mechan. Se yo k ap kraze peyi a tou yon kote paske vòlò tankou nou se mouri pou n mouri. Bann salopri, bann aladen, kite peyi a mache. Tout depi nou pale, Jovenel pa fè anyen pou nou. Jovenel pa fè, Jovenel pa fè. Retire non Jovenel nan dan nou. Paske nou pa ka chita la nou kenbe yon peyi konsa, se de mache monte desann fè zak epi pou n ap di prezidan pa fè. E prezidan sèlman k fè nan yon peyi? Se tout moun ki pou met tèt yo ansanm. N ap mache fizye moun, n ap vin plenyen prezidan pa fè pou nou. Bann chat, bann mimi myaw, bann avadra. Se fizye pou yo fizye nou, fini avèk nou, paske nou pa bon. Nou pa.